damou yon moun epi ou renmen l, ou anvi fè tout bagay avè l, epi ou anvi l, li, ou konnen l vle. Mwen renmen atansyon avèk verse mwen yo, paske yo sovaj. Yo Florence di. Di tout sa mwen menm pa t ka di. Wi. Mwen m oze. Bay sòs la slow down. Non, m bay sòs la Slow rèk, down. kòmsi dirèk. Non, slow down. Ou kwè m slow down ladan l, Kanis? Ou kwè? M poko janm tande yon verse kreyòl oze konsa, non? Wè. M al dirèk. Ou tande l? Ou tande l deja? Oh, m t ap tande yon ti bagay talè a la. M antre dirèk ladan l mwen. M pa nan tout koub, nan Niska pase yon premye koub, li fè yon vire, li pase yon dezyèm koub, li pa vle rantre. I'm sorry, baby, you know. I'm sorry, you know, I just went straight in. I'm like, you know what? Come get this, daddy. Let me do it. Antouka, tout sa Kanis pa ka fè, Flo fè. Period. That's why we're a team. And that's why it works great. Yeah. Ou konprann? Men se konsa, se sa k fè w pa ka nan konpetisyon avèk lòt moun. Paske nou chak ka fè yon bagay. Nou chak yon lòt sòs. Mwen, sa mwen renmen nan mizik la, se ke mizik la gen yon konotasyon e ou entèprete l. Sòs, SOS. I like that. She's amazing. Kòman w fè vin jwenn ide sa? Pa fè m sa. Ou vle konn verite a? Eh wi. Tout zanmi m an Frans ki te avè m jou sa ap konnen l. Let's go. M te nan douch lan. Yes, I. M t ap fè yon bagay. Yes, I. Epi. Nan douch la, wi? Wi, nan douch la, m ap fè yon bagay. Pa gen anpil bagay ou ka fè nan douch la. Men w pa t met sèn douch lan ladan. Hey, let's go la. Hey, wait, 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 wait. M pa met detay, m just Wait, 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 wait. Non, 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 gay, wait, wait. Non, wait, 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 wait. Atann mwa, men w pa mete sèn douch lan. Non, because tann mwen, m ap ba w enspirasyon. Wait, bon, m eksplike moun yo avan w kontinye. Pa gen anpil bagay ou ka fè. Ale, ale. Ou ka benyen nan douch la. M t ap benyen nan douch la. Ou ka. M t ap benyen nan douch la. M pi bo istwa, non. Let's go. So, studio, m tout kote m ale, m toujou gon ti studio k la, poutèt m anrejistre tèt mwen. So, m toujou gon ti studio. E nan apatman m an Frans, moun ki pati an Frans yo konnen apatman yo piti, piti, piti. Super small. Piti, piti, piti. Oh my God. So, studio m nan dirèkteman devan pòt twalèt la. Oh. So, m nan douch la, m ap benyen, m ap fè sa moun fè nan douch. Wi. Epi, m vin jwenn yon enspirasyon, epi m di, kèt. You know I know. M di, kèt. You know. Atann mwen, atann mwen, sa yo fè nan douch, yo benyen. M pa vle pran istwa, m ap te bay Non, men w fin di w ap benyen, epi w di m yo fè sa yo fè nan douch. Yo fè yon lòt bagay. W ap lave kò, w ap Ah, ok, ok, I'm sorry, I'm sorry. Ou konnen n ap pale de sòs lan, epi Tata. So, m ap benyen, m ap fè sa m ap fè a, epi Bondye sèlman m vin gon enspirasyon, m vin gon enspirasyon, epi, fò m di w, 2, 3 jou anvan, tout zanmi m ap di m, Niska, fò w fè mizik kreyòl, fò w fè mizik kreyòl. M di, kèt, m pa ka lage mizik kreyòl kounye a nan moman an ak Sony, se nan mòd franse a m ye, m pa bezwen fokis sou sa. But m chaje enspirasyon kreyòl. E m te nan douch lan, epi m just, m sonje, m pa t gon sèvyèt. M pa gen sèvyèt nan douch lan, e fè frèt an Frans. Fò m di w sa, fè frèt. Nan moman an te fè frèt. Nan moman an te fè frèt. M record sa, m record sa an desanm. An desanm mwen fè l. E m fè frèt, e m soti nan douch lan, e m raple m ke m gon ide, m di, kèt, SOS, SOS, I need help. Pa gen pèsòn nan kay lan ki ka ede m. Oh, Pa gen pèsòn nan kay lan ki ka ede m. Epi m di, ok, ok, whatever. M soti nan douch lan toutouni. E te gon beat ki t ap jwe, poutèt m toujou ap jwe mizik, e beat lan t ap jwe, epi pandan m al chèche sèvyèt mwen, m di, SOS, ba l sòs la, ba l sòs la. M di, kèt, sa bon wi. Ki sòs? Kòman w fè gen sòs la? Petèt m te mouye. Ah, mouye. Te mouye douch. Wè, pou yon ti jan pèvè un peu. Men ki rapò ki gen ant mouye e sòs? Oh, sa sòs la ye, li pa mouye? SOS ba l sòs la. Epi m di sòs la SOS, oh my God, gad yon metafò. Oh, sa Ki rapò sòs pa mouye, Lè w tande mizik la, ki sèvyèt, hein? Florence, ou pa egare, ou pa timoun. Ann ale. Ki rapò mouye, sèvyèt, sòs? Poukisa w ap vire bagay la? Si w di mouye sòs, tande, si w di sòs, m ka konprann. Mouye sòs. Lè w ap manje, ou manje, bagay, gon bannann ou fin manje, gon ti pen k rete ou fè. Met sòs pwa sou bannann. Bagay. Lèzòm kontan. Ok, so pou m vin bay istwa, m sot nan douch lan, m jwenn sèvyèt mwen, m di SOS ba l sòs la, m tou wè mizik lan la, pandan m tou gwe sèvyèt lan sou mwen, m tou record li, epi m anrejistre pati pa m nan an sèvyèt. Tout mizik lan. An sèvyèt. An sèvyèt. E pou te fè videyo a konsa tou, anraje. Non, m pa fè l. Egzakteman. M pa fè l. Nou manke pati sa ladan l. Men se byen petèt. Ou pa ban mwen, se sa k fè I'm into it right now. I'm like, God damn, yes. Ba l sòs la, ba l sòs la. N ap koupe pati pa sa nan entèvyou a, wi. Ou t ap ri m. Ou t ap ri m anpil. No, but that, se sa enspirasyon an, epi apre sa, m vin di ke fò n jwenn atis la, epi men atis la. Waw! Ou te retwouve w nan sijè a e ou twouve se yon wòl ki difisil a jwe? Pa ditou, li pa t difisil at all. At all. M retwouve m ladan l paske se yon bagay. Zanmi, non, ou gen rezon ak Guy Wewe. Ou konn bwè sòs ou menm? Of course. Ah, ki stil de sòs ou renmen ou menm? Exactement. Ki gou ou renmen? Wè jan w di m ni, Nan ki lang ou renmen sòs ou a? Wè jan w di l la, e li k difisil pou m reponn ou. Mezanmi, men n ap deraye.